Frères et sœurs et amis, nou raple w ke w ap koute pwogram Frères et sœurs Kris Kapab, e nan moman sa nou gen frè Fanel ansanm avèk nou. Donk nou prale pale avèk li. E donk frè Fanel, ou pa bezwen entwodiksyon paske tout moun konnen ou nan pwogram nan, yo konnen an plis de pwogram nan, lòt okipasyon ke w genyen. Donk ou alatèt le CID ki Center for Immigrant Development. Donk nou kontan avèk tout travay ki ap fèt. Donk w ap ede moun nan afè TPS, epi ede moun nan afè lè ou di, donk ou tradiksyon e dokiman, epi tou sa gen plizyè bagay ankò. Donk nou ap mande ou, frè Fanel, sou afè TPS la, donk ki sa k ap mennen? Bon, nou byen kontan pou opòtinite a. Nou salye w, pastè, nou salye tout zanmi telespektatè k ap koute pwogram sa a pou jodi a. Anfèt, pou TPS la, nou konnen ke administrasyon Trump lan te pwolonje li pou 6 mwa, ki ap fini an janvye 2018. E moun yo genyen jiska 24 jiyè k ap vini la pou yo kapab soumèt aplikasyon yo, pou yo kapab pwolonje papye TPS yo ki ap fini an mwa jiyè a la. So, anfèt, se pa gen anyen de nouvo. Se sa ki la pou lenstan. E ke tout moun ankouraje pou yo voye aplikasyon yo ale, pou yo kapab pwolonje TPS yo. Bon, e 6 mwa sèlman. E moun yo, gen anpil moun ki kòmanse fè sa, e tout moun ki poko kòmanse, ki poko fè sa, se petèt paske yo poko gen lajan pou yo fè sa, men anfèt, se sa, le mot d'ordre la, se sa l ye. Epi n ap tann, kòm imigrasyon te di, ou di mwen se Homeland Security, sa kòm yo te di, yo di konsa ke 3 mwa avan ke janvye a rive, y ap fè yon lòt revalyasyon de sitiyasyon an, pou yo wè èske y ap koupe l nèt, ou di mwens èske y ap pwolonje l ankò, ou di mwens pou yo pran yon desizyon definitiv. Ok. Donk, nan sa ou di la sèlman, mwen gentan gen kèk bagay ki vini nan lespri m. Donk, alò, pwolongasyon an, li pou mwa de, jisko mwa de janvye 2018. Men, ou di, ou fè mansyon de mwa de jiyè. Donk, ou kapab reprann ankò, paske jiyè, nou nan mwa de jiyè kounye la. Wi, nou nan mwa de jiyè. Donk, kisa ki genyen pou mwa de jiyè a? Bon, moun ki gen TPS aktyèlman, l ap fini la nan mwa sa a. Ok. L ap fini nan mwa sa a. Donk, TPS ki te la anvan pwolongasyon an. Wi, l ap fini nan mwa sa a. Mentnan, yo pwolonje li pou 6 mwa ankò, men yo bay tout moun jiska 24 jiyè pou yo aplike pou pwolongasyon an. Oh, donk sa vle di, donk moun ki te genyen TPS yo, piske pwolongasyon an vin sou plas, donk yo gen posibilite pou yo al renouvle TPS la. Men neyanmwen yo gen pou yo fè sa nan mwa de jiyè a la. Wi. Donk si yo fè sa, si yo renouvle li, e si yo pa renouvle li nan mwa de jiyè a? Bon, si w pa renouvle TPS la nan mwa jiyè a, jiska 24 jiyè, imigrasyon, li yon ti jan fleksib. Wi. Ou kapab toujou kapab soumèt aplikasyon an pou renouvle li. Men fò w gon rezon. Fò w gon rezon ki valab, ki montre ki rezon ki fè ke w pa t soumèt aplikasyon an pou nan dèle ke yo te bay la, ki se 24 jiyè. Sa vle di ke yon moun ka toujou fè sa, paske gen anpil moun ki gen dwa gen pou rezon ekonomik, oubyen gen anpil moun tou ki gen dwa gen de fos enfòmasyon. Mentnan, depi w bay yon rezon ki valab. Wi, men se yon gran risk. Wi, bon, se yon gran risk. Se pa pou di nou ap ankouraje pèsonn moun pou fè sa. Men sepandan, li toujou ka egziste ke si toutfwa ou soumèt li aprè, ou gen yon rezon ki valab, ou konprann, imigrasyon gen dwa ka konsidere li. Men sepandan, se pa yon bagay ke nou ap ankouraje moun pou nou di konsa rete tann, ou konprann. Paske rezon ou bay la, donk si yo pa aksepte li, donk ou nan ka la. Wi, egzakteman. Paske si ou pa ta renouvle li, epi, bon, ou ta panse ke ou gon rezon, donk lè w al bay rezon an, se a diskresyon de ofisye ki ap fè entèvyou avè w la, avèk moun sa yo ki responsab la. Donk si sa w di a, yo pa aksepte li, vrèman ou nan ka, ou nan ka. Efektivman. Donk, kounye la, lè yo renouvle TPS la nan mwa de jiyè a, donk se pou de mwa de jiyè a ale nan janvye 2018 la. Egzakteman, janvye 2018 la. Bon, ok. Donk, èske gen yon chanjman? Paske, alò, ou sot fè yon mansyon la ankò, paske ou di Departeman Deta ameriken di ke tèl dat, de tèl dat, de tèl dat, yo va fè yon reyevalyasyon de sitiyasyon an pou yo konnen kisa yo va fè. Èske ou kapab elabore sou sa yon ti pe plis? Bon, wi, Depatman Homeland Security ki kwafe imigrasyon, USCIS, yo te di konsa ke depi lè yo te pran desizyon pou yo te pwolonje l pou 6 mwa, ke 3 mwa avan ke 6 mwa a rive, sètadi vè zòn, dizon, oktòb, novanm, yo konsa, y ap fè yon revalyasyon. Paske gen anpil moun ki t ap fè labi, gen anpil moun ki t ap fè anpil labi pou pèmèt ke yo pwolonje TPS la nòmalman pou 18 mwa, jan yo konn abitye fè li. E gen gouvènman ayisyen ki te fè entèvansyon, gen anpil moun ki nan Kongrè ameriken an, sitou black, moun ki nan Black Caucus yo, gen anpil lòt moun ki te fè anpil labi pou te pèmèt ke TPS la pwolonje nòmalman, vi sitiyasyon ekonomik peyi Dayiti. E mentnan, repons ke John Kerry li menm te menm arive, alò John Kerry se li menm ki sekretè deta sou zafè depatman Homeland Security. Ok. Pa sekretè deta non, men se li menm, sa ta di minis ki responsab depatman Homeland Security. Li t al ann Ayiti, tout bagay sa yo, yo te mennen l ann Ayiti pou l te kapab gade sitiyasyon ekonomik peyi Dayiti, pou wè si yo ta kapab pran yon desizyon ki bokou pli favorab pou Ayisyen yo. Mentnan, lòske yo te vin deside se 6 mwa y ap pwolonje li, yo te di konsa ke sa y ap fè 3 mwa avan 6 mwa a rive, y ap fè yon reevalyasyon de sitiyasyon an pou yo konnen èske yo pral koupe l nèt, oudimwens pwolonje l nòmalman kòm li te ye a pou 18 mwa, oudimwens sa ap fè oubyen si se 6 mwa ankò, nou pa konnen. Mentnan, se sa ke, se sèl fenèt sa a. Men sa m ta renmen ke moun yo konprann, se ke tout moun ki aplike kounye la pou kapab pwolonje TPS yo pou 6 mwa ke yo bay la, tout moun sa resevwa yon lèt, se yon resi, e nan resi a, yo bay yon pakèt detay. Yo di konsa ke, bon, yo pwolonje TPS la pou 6 mwa. Pandan 6 mwa sa, yo bay tout Ayisyen yon tan pou yo kapab evalye sitiyasyon yo, pou yo fè preparatif a yon evantyèl retou an Ayiti. Ou konprann? Egal, sa vle di ke yo prepare lespri moun yo, byen ke yo pa ko di kisa definitivman ki pral pase, men sepandan yo fè w konprann ke Donk ou nan de ka la. Ou nan, egzakteman. Sa vle di ke. Donk kounye a, men ou di, alò tout moun ki renouvle yo, yo resevwa lèt sa a. Wi, tout moun ki resevwa lèt sa a. Tout moun ki renouvle, yo resevwa lèt sa a. E nan lèt la, yo prepare lespri yo pou di yo, donk yo pwolonje vrèman TPS la pou yo jisko mwa de janvye, men ant e 3 mwa avan, e donk dat de, alò dat la va ekspire nan mwa de janvye a, donk va gen yon reevalyasyon ki va pran. Donk pou konsidere èske, alò kisa yo pral fè. Men antretan, moun sa a ki gen TPS la, li dwe prepare li pou yon evantyèl retou an Ayiti. Sa sa vle di? Bon, sa vle di ke gen posibilite pou yo pa pwolonje li, pou yo pa renouvle li. Donk, sizanka yo pa ta pwolonje li, donk pou moun nan konnen, bon, se yon bagay ki t ap vini, pou yo pa etone ni siprann ke yo pral retounen an Ayiti. Donk, se sa mwen ta pral mande w, nan se ka la, si yon moun ki te, mwen ta gen TPS, mwen ta yon detantè de TPS, e se sou sa m kanpe, sou TPS la. Epi, mwen resevwa lèt ki di, bon, e kapab gen yon chanjman, e kapab pa genyen li. Donk, mwen menm ki gen TPS la, m ta dwe prepare mwen, si pa genyen chanjman la, pou m al lakay mwen. Bon, m santi ke al lakay la, se pa ta sa m t ap tann. Se pa ta sa m ta vle. Donk, dan se ka la, ki sa k ta dwe, ki sa m ta dwe ap fè? Bon, se yon kesyon ki pa fasil pou reponn, paske chak moun gen sitiyasyon pa yo. Ou konprann? Chak moun gen ka pa yo, chak ka yo diferan youn lòt. Ou konprann? Sa ke nou kapab di moun yo, e ki valab pratikman pou tout moun, se ke si w ta nan sitiyasyon sa, se ke li ta bon pou kòmsi pou chita, pou evalye sitiyasyon pa w. Mentnan, si toutfwa ke ou pa genyen, ou menm ou pa ka fè evalyasyon an pou kont ou, e m ta plizoumwen panse ke tout moun ki nan sitiyasyon la, trè difisil pou ka fè evalyasyon an pou kont ou, ou chèche yon moun, yon konseye legal, ou ka chèche yon sant, kouwè CID, ki se Center for Immigrant Development. Ou gen dwa al wè avoka w tou, si w gen avoka, ou gen dwa al wè International Institute, men al wè yon kote kanmenm ki, kote w, se kòmsi yon moun ki malad. Ou malad, ou al wè yon medsen pou fè yon evalyasyon, se eta de sante w, epi kounye la, ou ka pran yon desizyon avèk kisa w ap fè avèk lavi w. Wi, wi. Ou konprann? Sa vle di ke Paske w pa ta vle mouri kounye la. Egzakteman. Sa vle di moun ki gen TPS la, ou konprann? M ta gen dwa di petèt, m pa ka di 100 pou 100, men yon trè fòt pousantaj de moun pa ta renmen retounen an Ayiti. E sitou retounen lòske ou pa, e pa ou menm ki deside retounen. Ou pa ou menm ki pran desizyon pou ale. Pou retounen, ya. Egzakteman. Sa vle di moun sa yo ta sipoze al evalye sitiyasyon yo. Gen moun, pa egzanp, ki nan sitiyasyon ki bokou pli favorab pase yon lòt. Gen moun, pa egzanp, ki gen pitit yo ki fèt isi, ki gen 21 an, ki fèt isi, ki kapab file pou yo, ki petèt pa t janm panse a sa, oudimwens ki pa t vle fè sa, men ki nivo, ki rive nan sitiyasyon kounye la a, yo pa gen chwa. Gen moun tou ki gen dwa te marye avèk yon moun ki sitwayen ameriken, ki petèt pou yon rezon pou lòt, li pa t janm vle moun nan file pou li, men kounye la a li rive nan yon kafou kote ke se sa pou l fè. Ou konprann? Gen moun tou ki gen dwa gen posiblite se travay li tou ki gen dwa ka fè yon aplikasyon pou li. Sa vle di chak moun gen dwa gen yon sitiyasyon. E gen moun tou ki gen dwa pa gen okenn pòt de sòti. Ou konprann? Gen moun ki nan yon sitiyasyon ki, mwen konnen anpil moun ki vrèman pa gen okenn pòt de sòti. Men sa pa anpeche tou ke li chita avèk yon ekspè, yon non sant, kòm ou te di la. Bon, gen moun ki, alò, lè l tande pale de avoka, li wè lajan, li wè anpil depans, donk li pa gen mwayen. Nou konprann sa. E se pou sa gen sant yo, donk ki osi gen moun ki gen konesans ke avoka a genyen an, eksepte avoka a gen yon degre ki kapab depase li, men moun sa a, li gen abilite ke avoka a genyen pou li al reprezante w devan imigrasyon, epi pou l kapab konseye w tou, konseye w sou sa ke w ta dwe konsidere, sa w ta dwe ap fè. Donk, kounye a, si w pa gen mwayen pou ale nan yon avoka, donk ale nan yon sant. E nan sant lan, nou te di w gen a Bridgeport, donk nan main library a, se la sant CID ye, e nou ta vle ou pale de sa yon ti pe. Wi, CID, Center for Immigrant Development, se yon ajans, yon agency ki rekoni, ki akredite, ki lisansye pa Leta pou fè, pou ede moun, pou ede moun nan nivo imigrasyon, menm ki gen menm jan de credentials avèk Catholic Charities ke anpil moun konnen, menm jan avèk International Institute ke anpil moun konnen, ki la ki pou ede moun, ba moun konsèy, ki pou gide moun nan domèn sa, e sitou, nou ta mande moun yo pou fè anpil pridans nan moman sa, paske se moman gen anpil moun k ap pran avantaj sou moun, ou konprann, e gen anpil moun k ap pwofite. E yon lòt bagay ankò, se ke fò moun yo fè anpil atansyon konsènan antre nan maryaj, nan maryaj pou rezidans. Pou rezidans. Ou konprann? Paske sitou nan epòk sa a, kote ke paske imigrasyon, moun, ofisye imigrasyon ke w pral wè lè w fil aplikasyon pou maryaj la, li menm li pa enbesil, paske l konnen ke tout Ayisyen panike. Li gen konesans, non sèlman konesans, men li gen eksperyans nan bagay sa. Li konnen ke tout Ayisyen panike, sa vle di lè w vin kote l, li wè ke w te fè TPS, kounye la, sa vle di ke premye bagay ki nan lespri l, se ke maryaj sa se yon fo maryaj li ye. Mentnan, se ou menm ki pral konvenk li apati de fason aplikasyon an prepare, apati de evidans ke w genyen, epi apati de kòman ou menm ou prezante w nan entèvyou a. E sa vle di ke tou sa yo ase enpòtan paske se ou menm ki pral konvenk li ke se yon bon maryaj ke li ye. Maryaj ou a bon, maryaj. Ou konprann, se yon bon maryaj ke li ye e ke kounye la ou elijib pou kapab gen rezidans lan. Sa vle di ke fò w fè anpil atansyon e pafwa gen menm moun ki marye avèk yon moun ke bon maryaj li ye, kòm si maryaj damou, eksetera. Men akoz ke yon ti erè l fè nan prezantasyon li, nan prezantasyon yo, nan fason aplikasyon an prepare tou sa, fè ke imigrasyon doute de aplikasyon an, doute de relasyon an, e ki gen dwa pèmèt ke aplikasyon an echwe. So, li trè enpòtan, sitou nan epòk sa a, pou moun fè anpil atansyon, sitou ke lè w ap fè aplikasyon sou afè maryaj, pou konnen kòman w ap prezante li, pou konnen ki jan de evidans pou prezante, eksetera, ki pou pèmèt ke w reyisi nan demach sa yo. Epi, mwen aprann tou, nan enfòmasyon ke m jwenn, menm pou moun ki gen rezidans, ki gen rezidans, e ki pral file pou citizenship. Ou, lontan ou panse se te yon bagay ki fasil, donk se yon bagay ou nèke file aplikasyon. Men kounye la, li pa osi fasil. E nou pa rekòmande ditou a yon moun pou l fè sa li menm pèsonèlman. Donk kounye la, menm kant ou gen rezidans, ou pral file pou citizenship, gen anpil, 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 anpil pwoblèm, obstak ke ou kapab rankontre, ke si ou pa byen pran, donk se vrèman ki kab konfonn ou, ki kab konfonn ou. E, Wi, sitou kounye la aplikasyon an, se 725 dola leta chaje pou li. Ou konprann? Donk imajine lontan lè l te 50 dola, alò mwen pa t menm konn epòk sa a non, men m tande sa. Men m sonje epòk lè m kòmanse fè imigrasyon, li pa t menm 100 dola, m pa sonje egzakteman pri a, men li te vrèman, men imajine w kounye la ou voye yon aplikasyon ale avèk 725 dola, epi pou w echwe, se anpil kòb. Wi, se anpil kòb, se anpil kòb. E monchè, se anpil bagay. Donk, mwen pa konnen, nou ta fè yon ti kanpe la, epi nou pral pase yon mizik, epi sèlman nou ap mande. Frè Fanel, nou retounen ankò avèk pwogram Frè e Sè Kris Kapab, e nou ankouraje ou swiv e kontak sa yo, kozri sa ke nou gen, paske menm kant ou menm, ou pa gen TPS, men ou gen yon zanmi, ou gen yon manm nan fanmiy lan, ou gen kèk moun nan kominote ou, donk ki konsène de afè TPS la, donk ou kapab fè chanjman avè li, échange des idées, donk kapab fè briye lalimyè. Donk an nou tande ansanm. Donk frè Fanel, nou t ap pale toutalè a, gen moun ki gen pwoblèm, ki kapab gen pwoblèm ekonomik pou yo ale renouvle TPS yo. Donk, paske yo pa gen kòb pou, kòm nou di, yo pa gen kòb pou peye. E nou konnen ke tout avoka yo pa travay menm jan, paske gen ki kapab chaje plis ke yon lòt. E èske ou kab di nou, premyèman, konbyen kòb imigrasyon menm reklame pou renouvèlman TPS la? E dezyèmman, donk ki rabè ke yon moun ka jwenn ant youn nan sant sa yo ke nou te pale, avèk youn nan avoka ki egziste pou l fil TPS la, si l pa gen mwayen pou li ale kay yon avoka, èske li vrèman donk ap jwenn yon rabè si li ale nan yon sant? Sonje byen de pòte kesyon sa yo. Bon, toudabò, m ap di w konsa ke aplikasyon TPS la se 495 dola ke l ye. Se sa ki pou ale al jwenn imigrasyon pou renouvle TPS la. Ke mwen menm pèsonèlman, sa se opinyon pèsonèl mwen, m panse ke se yon krim pou chaje moun yo tout lajan sa pou sèlman 6 mwa. Alò ke imigrasyon ta ka administrativman pwolonje TPS la san ke l pa chaje moun yo, san pa chaje moun yo peni. Paske yo ka byen pral lakay yo. Donk yo bezwen lajan pou yo fè preparasyon pou yo ale. 495 dola, imajine w ke pandan 6 mwa sa, se byen fasil pou Leta ameriken fè anviwon nenpòt a 25 a 30 milyon dola sou do Ayisyen pandan ti tan sa a. Ou konprann? Ke m twouve ki egzajere sou do Ayisyen, ki biza. Men, malerezman, se sa li ye. 495 dola pou yo voye ale, pou renouvle TPS la, e pou renouvle papye travay yo. Byen antandi, TPS la li menm, yo kapab renouvle l free. 495 dola se pou otorizasyon pou yo travay. Otorizasyon, ok, ok. Ou konprann? Sa vle di ke si yon timoun pa travay, pa bezwen travay, oubyen si yon granmoun, pa egzanp, pa bezwen papye pou l al travay, li ka renouvle TPS la san ke li pa peye, li pa peye leta anyen. 495 dola se pou otorizasyon travay la. Men la ankò, byen antandi, sèl yon presizyon m ta vle pote, TPS la, li free, men sepandan, gon 85 dola chaje pou anprent, ou t ap toujou peye l kanmenm. Ou konprann? Men gon afè de 410 dola, se pou papye travay la li ye. Ok, ok, ok. Mentnan, ou te poze yon lòt kesyon konsènan al wè yon avoka oubyen al wè yon sant. Bon, sa se chwa moun nan, ou konprann sa m vle di w la, pou al wè yon sant. Yon sant, nou, sant yo, yo gen ekspètiz. E pafwa menm yo gen dwa gen plis ekspètiz, konesans pase yon, pase lè w al wè yon avoka, paske tou depan de eksperyans moun nan. Ou konprann? Ou kapab wè al wè yon kote ki chaje w yon ti kòb, epi ki fè li pou ou, ki ede w, ki ede w voye l ale. Mentnan gen yon lòt bagay ou te poze sou moun ki pa gen kòb, moun ki p ap travay, paske gen anpil moun malerezman ki peye tout kòb sa a pou TPS, epi ki fè tout tan y ap chèche travay, yo pa janm jwenn travay. Ou konprann? Sa vle di ke gen moun ki gen challenge ekonomik, vrèman, pou sou zafè TPS la, pou zafè an jeneral, ki fè ke yo gen dwa pa gen posiblite pou yo peye 495 dola plis yon frè pou yo kapab renouvle TPS la. Mentnan, imigrasyon, alò, prevwa gen yon fòm ke w kapab ranpli kote ke w mande yon waiver. Kote nan waiver sa a, ki lè w soumèt li avèk aplikasyon an, waiver a si se a diskresyon imigrasyon byen antandi, waiver a pèmèt ke yo kapab konsidere èske y ap fè aplikasyon an pou ou pou granmesi. Ou konprann? Pa egzanp, lè w montre income ou, ou montre depans ou, ou montre ke vrèman ke ou pa gen kòb pou peye pou peye pou li, yo gen dwa kapab konsidere li. Mentnan, sa pa vle di pou otan ke li otomatik, men sepandan se yon bagay ki egziste. Ou konprann? Men sa vle di, lè, si w ap fè, si ou fè, ou mande yo pou fè konsiderasyon sa a, èske ou kab toujou voye aplikasyon an san lajan an, oubyen èske ou dwe voye l avèk lajan an, epi si yo apwouve waiver a, epi si yo akòde w li epi pou yo ranbouse w oubyen kòman? Non, non, ou voye l san lajan. Ou voye l san lajan, ok. Ou voye l san lajan, si toutfwa ke, si toutfwa ke yo apwouve l, yo apwouve l. Donk si yo pa apwouve l, yo fè w konnen ke l pa apwouve, e si w vle gen TPS ou, donk fò w jwenn lajan an pou voye ale. Bon, alò byen antandi sa se pou n ap pale de pou papye travay, paske TPS la li menm li free, se sèlman 85 dola pou anprent la w ap voye ale. Ok, pou TPS la. Yeah. Donk mwen espere ke, alò nou, wè nou klè ase pou ou menm k ap swiv nou, chers amis, paske nou sèlman vle ou konprann trè byen e nou ta vle vrèman ede ou, e non sèlman a ranpli papye ke ou bezwen, a konnen sa pou fè, men osi, donk, e pou w kapab jwenn mwayen pou fè l yo. Donk, si ou ta gen pwoblèm. Mwen gen yon lòt kesyon, sa se kèk enfòmasyon ki ap divilge deyò a, e gen kèk moun ki konsène. Donk, nou kwè ke daprè imigrasyon, si yon moun, yon paran, li gen timoun isi, donk li fè timoun, e timoun sa a, donk li pa ta gen rezidans, li pa ta gen papye, donk li bezwen tann timoun nan gen 21 an pou ke timoun sa a kapab aplike pou li e ba l rezidans. Se konsa sa ye, wi, wi, se konsa li ye. Alò, timoun nan, fò timoun nan sitwayen ameriken. Wi, alò, si l fèt, èske si l fèt isi, sa kapab Wi, si l fèt isi, ou dimwens, menm si l fèt ann Ayiti, epi l vin pa la swit sitwayen ameriken. Oh, ok, oh, ok, ok, ok. Li vin natiralize. Ya, donk timoun sa isi, li se yon sitwayen ameriken. Li bezwen yon sitwayen. E ok, donk li pa bezwen nesesèman fèt isit, men si l te fèt, li vin sitwayen ameriken. Donk fò li se yon sitwayen ameriken. Donk li, pou li gen 21 an, epi kounyela a pou l fil pou paran sa, papa oubyen manman, pou yo kapab gen rezidans. Men gen yon ouï-dire ki di ke gen yon waiver ke Leta ameriken sanble vle akòde, donk menm kan timoun sa pa ta ko gen 21 an, si l se yon sitwayen ameriken, li kapab bay paran rezidans. Èske se vre? Bon, si yo di ke se yon waiver ke Leta ameriken sanble kapab akòde, alò m pa konnen, paske li gen dwa dans les coulisses, e li pa pibliye, m pa konnen. M konprann. Ou konprann, men jiska prezan sa m konnen se ke fò timoun nan gen 21 an, epi fò l sitwayen ameriken pou l kapab aplike pou manman l avèk Donk nou ta mande moun sa yo pou yo chèche byen enfòme yo avan ke yo pran nan yon pèlen konsa, m kwè. Wi, bon, anfèt, an jeneral, sa konsèy ke n ta kab bay, se ke fò moun yo fè anpil prekosyon, sitou nan epòk kounye la, lòske w vilnerab, w ap jwenn moun k ap di w fè agoch, fè adwat, fè this, fè that, fò w fè anpil prekosyon de fason ke pou konnen kisa pou fè e ki nan ki pou pa lage kò w nan plis pwoblèm. Ou konprann? Pou pa lage kò w nan plis pwoblèm. Paske gen anpil moun tou, sitiyasyon yo gen dwa parèt, gen dwa, moun nan gen dwa nan yon sitiyasyon kote ke nan 2 oubyen 3 zan, li ta gen dwa sitiyasyon l gen dwa vin chanje. Ou konprann? E ke kounye la, l al foure kò l nan yon pwoblèm ki vin fè ke li konplike konplètman sitiyasyon. Sa vle di fò moun yo fè anpil pridans. Epi lòt bagay ke m ta ka di ankò, se ke gen anpil moun nan moman sa a ki kòmsi ki santi li strès la twòp pou yo, yo deside kòmsi annik fè bagaj yo epi pliye bagaj yo epi ale an Ayiti. M ta konseye moun yo ke pou yo fè anpil, pou yo yon ti jan kalme yo paske sitiyasyon yo gen dwa chanje a tou moman, paske m sonje, m pa di yo pral chanje non, ou konprann, men l gen dwa chanje. Pa egzanp, m sonje te gen, m pa sonje ki ane non, men kèlke ane de sela yo te pran yon lwa kote ke yo te egzije, paske gen anpil moun ki te konn antre isi ilegal, epi yo rete isi, epi yo rete isi, yo fè rezidans yo isi, mwayennan yo peye yon penalite de 1000 dola epi yo fè rezidans yo isi. Kongrè a te vin wè ke gen anpil moun ki abize sistèm nan, se pa pou Ayisyen sèlman non, men se pou tout moun, kote ke yo di konsa ke bon, mentnan apati de kounye la, tout moun ki nan peyi a, pandan ki nan peyi a ilegal, ou pou w fè rezidans ou isi, menm lòske dat ou rive pou fè rezidans ou, w ap pral retounen nan peyi w pou fè 3 zan oubyen pou fè retounen nan peyi w pou fè 10 zan avan ke pou fè rezidans ou. Mentnan, gen anpil moun ki te ilegal epi yo te bay yon peryòd de tan. Kounye la a menm, gen anpil moun di konsa, bon, m ap retounen nan peyi m, m ap retounen, m ap retounen paske m pa vle ke pou m tonbe anba lwa. Epi, yo pa vrèman pran, jwenn bon enfòmasyon, epi yo retounen, epi vwala ke kounye a lè yo retounen pansan ke y ap ka retounen isi byen fasil, epi yo tou bloke an Ayiti. Gen moun ki bloke pandan 10 an, kote ke gen anpil relasyon ki brize tou pandan, paske imajine w, bon, 10 an ou bloke an Ayiti, si w gen madanm ou yon mari w isi, se pa tout relasyon ki ap rete pandan 10 an sa. So, paske moun yo te gentan te pran move konsèy. So, sa vle di ke li trè enpòtan aske moun yo avan yo pran yon seri de desizyon ki osi drastik, ki osi definitiv, pou yo vrèman jwenn bon konsèy nan men bon moun ki kapab ede yo. E konsa ke sa ap anpeche ke yo pran, yo fè desizyon, yo pran desizyon ki ap nefas pou yo, pou lavni. Ok. Paske se yon bagay ki vin nan lespri m tou. E isi Ozetazini, nou kontan di fèt ke, kòmsi menm si yon lwa pase, men sa rete avèk gouvènman ki an fonksyon an. E si gouvènman an chanje, nou pa di ke lwa pral chanje otomatikman, men gen anpil chanjman ki kapab fèt. E se pou sa, lè ou di ke, donk moun nan pa ta dwe baze sou yon lwa ki menm an fonksyon kounye la, epi pou l pran panike, paske ou pa janm konnen, ka gen chanjman ki fèt. E nou kwè ke kapab gen chanjman, paske 8 an pase, bon, gen anpil bagay ki te nan peyi a avèk yon nouvèl administrasyon, epi ou vin jwenn gen anpil chanjman ki fèt. De menm ke gen anpil chanjman ki kapab fèt ankò nan 4 an, nan 8 an, eksetera. Donk, li pa vle di ke pa gen, e natirèlman, Bondye kapab fè kèk mirak, menm si se nan mitan administrasyon ke nou ye kounye la. Donk, Bondye kapab fè mirak, Bondye kapab ranvèse lè choz. E li gen yon plan, li gen yon plan kanmenm. Donk, sa vle di, mwen ta pral, nou ta pral pale anpil de, byen ke nou konsidere sa deja, de anpil moun ki ap pri de panik, epi ki panse depòtasyon se yon bagay ki kapab fèt konsa konsa. Donk nou t ap mande w èske moun sa yo ta dwe osi panike, e donk krenn mo depòtasyon an pou yo konnen ke du jour au lendemain oubyen an en clin d'œil yo kapab depòte? Bon, anfèt, si pa egzanp yon moun pa gen dosye kriminèl epi ou ta genyen, ou gen tps, e ou ta gen pitit isi, pa egzanp, ki fèt isit, oubyen ou ta genyen manman w ki, oubyen manman w, papa w, jan de bagay sa yo ki sitwayen oubyen ki gen rezidans. Sa vle di ke depòtasyon an, li kòmsi se yon pwosesis ke li ye. Ou konprann? Epi kounye a lè w al devan yon jij pou yo depòte ou, ou gen posibilite pou w aplike pou yon waiver ki gen dwa pèmèt ke ou kapab rete nan peyi a. Nou pa di ke se yon bagay ki otomatik k ap ki bagay, men sepandan toujou gen yon posibilite. Mentnan li bokou pli difisil pou moun ki pou moun ki pou moun ki gen dosye kriminèl, pa egzanp, moun ki nan dwòg oubyen jan de bagay sa yo, bon, anfèt, sa se yon lòt istwa. Ou konprann? Men, yon moun ki gen yon dosye ki clean, ki travay, ki peye taks ou, ou gen tps ou, ou gen ti djòb ou, ou travay, ou peye taks, ou konprann? Epi gen anpil moun ki gen timoun yo ki gen rezidans isi, ki gen timoun yo ki citizen isi, eksetera. Pa egzanp, gen moun ki gen timoun ki gen 16 an, ki gen 15 an, senpleman timoun nan poko gen 21 an pou l fè l pou li, eksetera, jan de bagay sa yo. Moun nan gen fanmi li, gen moun nan gen kay, moun nan sesi, gen sela lòt bò, isi. Sa vle di ke depòtasyon an, se l ap pou tout yon pwosesis, e pa, kòmsi ou genyen yon seri de, ou ka, kòmsi lè w ap parèt devan yon jij epi jij la gen dwa ka konsidere ka w, e ke l pèmèt ke ou rete isi olye ke ou depòte an Ayiti. Epi nou ta vle osi mansyone ke pwosesis ke ou di la, pwosesis depòtasyon an, se tankou yon pwosè. Pwosè a, li gen dwa kòmanse, l dire menm 12 a 15, 18 mwa, pwosè a la, san ke pako janm gen yon vèdik ki pwononse, m panse. Èske w sezi sa m di? Bon, wi. Sitou, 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 kòm mwen di a, sitou lòske ou pa gen okenn dosye kriminèl, ou pa gen yon dosye dwòg, eksetera, vle di ke kote ke nan ka sa yo, imigrasyon ka voye w ale rapid, rapid. Ou konprann? Sa vle di ke toujou, toujou genyen posibilite pou kapab jwe nan sistèm nan pou pèmèt ke, pou pèmèt ke ou kapab rete isi. Byen kontan avèk ou, Fanel, pou tout enfòmasyon sa yo ke nou pataje avèk zanmi yo, paske nou gen objektif nou, se non sèlman nou edike oubyen enfòme, donk, moun sa yo ki ansanm avèk nou nan Frè e Sè Kris Kapab, men se eksplore tout posibilite ki genyen e fè yo konnen posibilite yo. Donk, si ou pa ta gen yon dènye mo ke nou ta di, petèt menm kant se ta nimewo telefòn sant lan, e si ou ta, nou ta vle repete li, epi anvan ke nou pran konje. Wi. Bon, nimewo telefòn sant lan se 203 724 94 03, 203 724 94 03. Nou nan 925 Broad Street ki nan Bridgeport, nan Public Library a downtown Bridgeport. Anfen, sa m ta.